YouTube, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne, ansyen abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil, anpil. San pèdi tan, san retade, n ap rantre nan videyo a. Rete branche pou nou ka swiv videyo a ansanm avè m. Tande tout videyo a jodi a mwen p ap pale anpil. Ok, so let's go! Ya, videyo a se 5 fason pou pa ratrape enfeksyon. M vin pote pou nou 5 kritè byen fasil e byen rapid, ok, byen fasil e byen rapid, ni fi ni gason tou, ok, paske se pa sèlman gason, se pa sèlman fi ki fè enfeksyon, gen gason tou ki fè enfeksyon ke nan anpil nan nou toujou panse ke se fi sèlman ki gen enfeksyon, se fi sèlman ki ba, paske lè gason fè enfeksyon, li pi mabyal ke lè yon fi fè enfeksyon, ou konprann? So, ann ale. Premye kritè lan se kisa? Se benyen ak kilòt. Ok? So, pa benyen ak kilòt, medam. Paske lè w benyen ak kilòt lan, li pa bon pou ou. Paske imajine w, w ap benyen avèk kilòt, dlo kim nan menm nan ap desann nan devan w. Ou konprann? Dlo kim nan ap desann nan devan w. Pou mwen menm, li pa nòmal kòmsi pou w ap benyen ansanm ak kilòt. Benyen ak kilòt lan, li pa yon bon ide. Paske lè w ap benyen, se nan kilòt lan dlo kim nan ap desann, epi li tou vin rete nan devan w. Sa ka pèmèt ou gen enfeksyon. Medam, aranje sa paske benyen ak kilòt lan, li pa yon bon ide. Dezyèm kritè lan se lè n ap lave kilòt nou kòman pou nou lave kilòt yo ok. Premye fason lè n ap lave kilòt nou, nou lave kilòt nou nòmal, nou rense l, nou ba li 3 dlo, nou byen lave kilòt lan. Aprè, si nou ka mete yon dlo bouyi pou nou chode kilòt lan l ap enpòtan pou nou ok. Si nou ka chode yon dlo pou n mete bouyi pou nou lave, rense kilòt lan l ap bon pou nou ok. Epi lè ke nou pral tann kilòt sa yo, nou sipoze tann kilòt sa yo kote ki gen solèy cho. Se pa kote kòmsi ki gen, se pa kote ki gen kòmsi ti solèy, kote kòmsi, kote seren ap tonbe sou kilòt la. Li pa bon. Se tann kilòt la nan gwo solèy cho pou solèy la frape mikwòb la, pou solèy la retire mikwòb la nan solèy la. Ou konprann? Pou solèy la retire mikwòb la nan kilòt la. Paske lè w mete kilòt ou yon kote ki imid, rasire w ke mikwòb la p ap retire nan kilòt la. Ou konprann? Mikwòb la p ap retire nan kilòt la. Ya, se sa. Twazyèm kritè lan se toujou bwè ti te. Aprè ou fin gen règ ou, toujou bwè te. Bwè konprime, bwè te, se menm bagay la paske konprime a li fè abaz de fèy, de lòt bagay ankò. Si se konprime a ou ka bwè, ou bwè konprime a. Si se te a ou ka jwenn pou bouyi, ou bouyi te a. Paske lè ou fin sot gen règ ou, paske gen yon ti bagay santi k ap soti anndan kilòt ou ki vrèman, vrèman santi. Si ou pa jwenn yon ti te, yon ti konprime pou bwè, rasire w ke ou ka ap mache la konsa epi tou dèyè w ap fè dlo epi sa w tande a la, pwoblèm. Sa vle di, fòk nou jere sa. Lè nou fin sot gen règ nou, bwè ti te, bwè konprime pou nou ka retire vye sant. Paske lè ou fin gen règ lan, gon ti dlo, yon ti bagay santi k ap soti nan kilòt la. Se pou tout fi, se pa kòmsi lè w genyen l tou, sa se yon enfeksyon. Se jis, lè w bwè te an, se jis pou pa genyen sa ankò, epi pou enfeksyon an tou pa vin antre sou ou pou l pa ba w pwoblèm. Paske lè w fè enfeksyon, se yon bagay ki vrèman, vrèman lèd. Ya, ou ka chita la konsa e gade w gade w leve, lè w gade w wè dèyè w plen dlo, dèyè w mouye, ou konprann? Dèyè w mouye, w ap bay, ou gen sant sou ou epi ou panse se kèk bagay santi poutan se ou menm ki gen vye sant sa. Sa se lè enfeksyon ap antre sou ou, enfeksyon ap manje anndan globil ou, enfeksyon ap fini ansanm avè w. Lè sa, yo, ou p ap bon menm. Mari w p ap ka fè ti bèf pou ou, mennaj ou p ap ka fè ti bèf pou ou. Lè w gen enfeksyon, se tankou e sida w te gen, paske ou imilye, ou konprann? Ou imilye. Imajine w, ou te renmen ti bèf epi ou vin gen enfeksyon, pou nèg sa kòmsi pa vle fè ti bèf pou ou ankò, pou nèg sa kòmsi ap di w konsa, wouch, demaske w la, sot kò w la, kòman pou m fè ti bèf pou ou a, bouda w santi, tèl bagay, ou konprann? So, sa vle di medam nou sipoze pran swen bouboun nou aprè nou fin gen règ, ok? Paske li pou tout fi, lè tout fi, lè fi an jeneralman fin gen règ yo, yow! Sa vrèman, vrèman mabya. Sa vle di fòk nou bwè te, fòk nou bwè ti konprime, ok? So, twazyèm kritè lan se toujou, katriyèm kritè lan se toujou pran swen kò nou, ok? So, si nou wè m ap gade, se paske mwen gen yon kay mwen te note ba yo, m pa vle pèdi yo, ok? Katriyèm kritè lan se toujou pran swen kò nou, ok? Lè w pa pote atansyon, lè w on ti jan, kòman m te ka di sa, lè w on ti jan manfouben ansanm ak kò w, sa atire enfeksyon sou ou. Sa vin atire ke kòmsi kò w ap grate w, kòmsi lè w ap viv kote ki sal, lè w ap mete rad sal, lè ou pa pran swen kò ou, w ap vin gen enfeksyon. Sa ka rive po w ap grate w, vin gen bouton, tout kò w ap gen bouton, tout kò w ap pran bouton, sa se enfeksyon, sa se kote sal, oubyen kote sal, rad sal, tout bagay sa yo ka koz ou fè enfeksyon. Epi kilòt yo se lave yo, pa mete kilòt sal, sa ka pèmèt ou gen enfeksyon. Se pran swen kò nou, pran swen kò nou pou nou pa ratrape enfeksyon. Paske enfeksyon se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman lèd. Lè w gen, li pa bon menm. Se kòmsi m di nou sa deja, se kòmsi se te sida nou genyen. Ok? So, senkyèm kritè lan se fè twalèt nou ak dlo trete. Ok? Fè twalèt nou ak dlo trete. Si nou pa ka kòmsi fè twalèt nou avèk dlo trete, dlo, kòman? Dlo bwè yo, nou ka jis kòmsi mete akwatab nan dlo a oubyen mete klowòks. Si nou pa gen klowòks, nou ka mete alkòl. Ou konprann? Nou ka mete alkòl. Epi, e pa sèl lè n ap fè twalèt nou tou, lè n ap benyen tou, nou sipoze mete yon ti alkòl nan dlo a. Swa yon ti sitwon, swa yon ti akwatab, yon ti klowòks, sa nou genyen, men nou sipoze mete sa yo nan dlo a pou kò nou ka byen pwòpte, ok? Pou devan nou tou, pou twalèt nou ka byen fèt, pou dlo a pa grate bouboun nou. Paske gen de dlo ou benyen, ou kòmanse ap grate, ou kòmanse ap bagay, e pa ke kòmsi se yon kote sal non, men ou ap grate, sa vle di dlo a pa bon. Dlo sa tou, lè w ap fè twalèt ou ansanm avè l, l ap fè devan w ap grate w, epi ou konnen lè w ap fè twalèt ou a dlo sa yo, dlo ka menm antre nan twalèt, dlo ka menm antre anndan bouboun ou, se aprè ou ka vin retire li, li pa. Depi w wè dlo a, w ap benyen ansanm avè l, dlo ap grate w, ou pa sipoze fè twalèt ou ansanm avè l. Oubyen chache mete klowòks, mete lòt bagay pou nou ka dezenfekte dlo a, pou nou ka sèvi ansanm avè l, ok? So, sizyèm kritè la se rezime de tout sa m sot pale yo, ki se premye bagay la se pa benyen ak kilòt, pran swen sa e tande sa m di a. Dezyèm bagay la se lave kilòt nou avèk bon jan dlo, ou konprann, bon jan dlo, ba li 3 rense epi chode kilòt la, mete li nan yon solèy byen cho pou mikwòb ka dezenfekte kilòt la. Ok, pa mete li nan yon solèy ki ba, pou kòmsi pou, kòman bagay sa rele ankò, m sot di l talè a wi, m bliye. Pou seren pa tonbe sou kilòt la, pase se solèy la k ap dezenfekte mikwòb nan kilòt la. So, mete li nan solèy byen cho, oubyen pa mete kilòt sa deyò si pa ta gen solèy, mete kilòt sa tann anndan douch la oubyen anndan chanm nan, mete li yon kote, kote ou konnen ki pa gen pousyè, ki pa gen mikwòb, ok. Twazyèm nan se toujou bwè ti te apre règ, ok. Katriyèm nan se toujou pran swen kò nou, mete sa an pratik. Pa mete rad sal, pa mete kilòt sal, pa dòmi kote ki sal, pa dòmi sou dra sal, pa dòmi nan kay ki sal. Senkyèm nan se fè twalèt nou ak bon dlo trete. Ok, so se te tout sa videyo a. Mwen swete nou te enjoy videyo a. Si w poko abòne a chanèl lan, pa bliye abòne a chanèl lan, like, envite yon zanmi w, envite yon zanmi w, fanmi w, vin swiv mwen ou pap regrèt ok. So nap wè nan yon lòt videyo. Rete branche, toujou rete pozitif sou chanèl la, toujou ede m avèk videyo nou pou nou kapab ankouraje m. Paske mwen di nou sa deja ke map poste videyo pou nou chak aprè 2 jou. Men si ke nou pa ankouraje m, nou pa bagay mwen, map vin gen yon parès, m pap ka pwomèt nou sa ke, mwen pap ka asep, kòman mwen pap ka, kòman pou m di sa ankò? Mwen pap ka, mo ale, mwen pap ka kenbe pwomès mwen ya, mwen pap ka kenbe pwomès mwen paske m di nou map fè videyo pou nou aprè chak 2 jou, map fè videyo, map lage videyo pou nou aprè 2. Chak aprè 2 jou map lage video pou nou. Depi nou pa edem, depi nou pa ankourajem, nap wè ke mwen pa kenbe pwomès mwen, ke mwen pa bagay paske fòk nou ankourajem poum fè video, poum travay, poum mete sou chanèl la paske imajine w fin benyen, mete rad sou ou, ranje kòw pou vin fè video, kòmsi tan wap fè video a genyen ki pa bon pou ap efase, sa se yon move bagay. Fòk nou ka ankourajem poum sou sa epi poum toujou fè video pou nou ok. So mwen pwomèt nou map pote video pou nou chak aprè 2 jou. Rete branche ankourajem nap jwenn pi bèl video. Merci nap wè nan yon lòt video. Bye.